Bonjour et bonsoir, selon ki lè li ye pou ou e depandaman ki kote ou branche pou gade videyo sa. Se Stephanie Menazi Kitchen ki fèk antre lakay ou la. Mwen kontan avèk nou, mwen espere ke nou anfòm avèk Jezi. Jodi a nou pral fè oxtail, oxtail ki se ke bèf. Mezanmi timoun, si w ap gade nan menm nan pou sèlman 58 dola avèk 46 santim. Èske w ka imajine kòman oxtail vin chè? Nou konnen oxtail se manje Jamaican, men nou pa Jamaican nou menm. Men nou renmen manje Jamaican, nou fè tout manje. Men oxtail se youn nan manje ke mwen renmen anpil nan kilti Jamaican nan. Ok, so m ap fè l avèk yon touch ayisyèn. Ok, sa w sot gade nan menm nan la, se te sèl, m sot simen yon ti sèl sou li. Anplis de sa, m pral mete yon ti dlo sitwon. Si w pa gen dlo sitwon, ou dimwens ou gen vinèg blan, ou ka toujou mete vinèg. Sa w ap gade nan menm nan la, se epis blende. Nou konnen nou menm ayisyèn, lè n ap fè vyann nou, nou toujou mete epis nou ladan. Sa se garlic ki se poud lay. Epi sa se yon lòt seasoning ki pa nesesè. Si ou menm, kòmsi ou ayisyèn, kòmsi jan de bagay sa yo, li pa nesesè. Men sa, li menm, m achte li nan store Jamaican, li rele garlic scallion allspice. Epi sa se sa se vitamin pou oxtail la menm. Se yon oxtail stew seasoning. Ou ka jwenn li nan Caribbean Market, oubyen ou ka jwenn li nan Jamaican store yo menm. Sa se yon reggae country style brand ki vrèman bon e lè w ap fè jerk chicken, oxtail, jan de manje Jamaican sa yo. Sa se Maggi. Ok. Kisa ankò nou gen la? Nou genyen piman pike ki se bonnet pepper, ok? Ki ke nou menm an Ayiti nou rele piman bouk, ok? Piman ki vrèman pike. Lè w ap fè oxtail, ou reyèlman bezwen jenjanm. Sa w ap gade nan menm nan, se te ginger, nou rele li jenjanm, epi kawòt. Nou pral gade tout bagay talè konsa. Sa se engredyan m sèlman ap montre nou, men m pral montre nou mizanplas yo tou. Epi sa se black pepper. Answit la, nou genyen butter beans. Ou pa ka fè oxtail pou pa mete butter beans ladan. Sa se yon no, no, no. Ok? Epi kounya la, nou gen brown sugar ki se sik krèm. Ok? Nou konnen gen sik wouj, gen sik krèm. Ok, so m sot montre w kèlke engredyan la. So, nou wè mizanplas yo. Kounya la, kisa m ap fè? Jan m te di w la, m ap fè avèk yon touch ayisyèn. Paske Jamaican, lè l ap fè oxtail, sa m ap fè la, li pa fè l. Step sa yo, yo pa fè l. Se yon dlo mwen menm mwen pran, epi mwen mete po zoranj si, epi sitwon, m ap mete sèl, m ka mete pye pwawo, epi vinèg ladan li. Men nòmalman, Jamaican yo, yo menm lè y ap fè oxtail, yo sèlman lave vyann nan, yo lave l avèk sitwon sèlman, epi yo lave l, lave l, yo ka ba l de dlo, epi sèlman sa, yo mete seasoning yo ladan l. Men mwen menm, m ap fè l à la manière haïtienne, avèk yon touch ayisyèn. Nou konnen bagay yo. So, pandan dlo m nan ap bouyi la, ki pral ba yon sant santi bon, k ap tiye mikwòb nan vyann nan, e se k ap bay vyann nan yon bon sant santi bon, li p ap santi di, nou konnen se vyann, wou, bon bagay. Sa se touch pa nou, sa se touch lakay nou, men nou konnen. Ok, pandan dlo ap bouyi la, ou bezwen lave vyann nan. Ok, nòmalman, Jamaican yo se konsa yo t ap sèlman lave l nan dlo epi yo mete epis yo sou li. Men mwen menm, sa m fè, mwen lave l avèk sitwon, mwen foubi sitwon an sou li, mwen foubi zoranj si an sou li, mwen rense l, lè fini m ba l yon dezyèm dlo ankò. Answit de sa, m pral pran dlo ki ap bouyi avèk pye pwawo an, po sitwon an, po zoranj si an, epi m pral lage l ladan. L ap tiye tout mikwòb e sesi l ap fè vyann nan santi bon e l ap fè li bèl. Ok, l ap sese san ki ladan tou sa. Ou bezwen byen rense chodyè w ka pran ti po sitwon tou pase nan chodyè a. Bon bagay pou anyen w pa santi vyann, pou pa santi di. Byen ke se vyann w ap fè, fò gen sant vyann, men nou konnen lè vyann nan pa lave kòman gen yon sant fò. So, wè la, m ba l yon dezyèm rense ankò tou lejèman. E anplis de sa, kounya la, mwen pral pran dlo bouyi an, aroma a, pou m mete ladan, ma chérie doudou. Mene. Wè la, pa gen manti nan sa. Sa se touch lakay. Sa se touch 509 la. So timoun, meni, nou chode vyann nan la, epi kounya la, nou retire li, n ap retire li nan dlo a kanmenm. Pou nou ka ale epise li, mete bon seasoning nou ladan. Ok, nou konnen oxtail se pa tout. pa gen anpil Ayisyen ki vrèman manje oxtail, ok, ki se kwi bèf, but se yon vyann ki vrèman chè isi, ok, ki vrèman gou tou lè w fè l byen, ok. Mwen menm lè m te fèk vin isi nan Amerika, se te sèl manje m te ka manje, se te manje Jamaican, paske m te wè li te prèske apeprè kòmsi e bagay ki epise a, ki vrèman close avèk manje ayisyen. So, men epis ayisyen mwen la, nou konnen kòman pou n fè epis deja, gen epis sou chanèl la deja, m ka kite link kòman pou n fè epis lan, m ap trè kontan fè sa, n ap sèlman ka klike sou li. So, sa se poud seasoning yo m ap mete, m sot mete poud lay, epi sa se oxtail seasoning nan menm ke m sot mete, jan m di w la, w ka jwenn li nan Caribbean Market, nan Walmart. So, ou wè li, Oxtail Store, allspice, epi la n ap mete yon ti poud jiwòf, ti poud pwav, epi n ap mete poud magi. Si w pa gen poud magi, ou ka sèlman mete magi cube, oudimwen si w pa manje magi tou, li pa nesesè paske gen anpil moun ki pa manje magi, men mwen menm tou, e m fè yon ti ralanti. Ok, so now, m mete gan nan men m la pou m ka byen marine vyann mwen, pou epis lan ka byen rantre nan vyann nan. Ok, men sa a li poko tout bagay la. Ou wè la, nan bòl ki te gen epis lan, m pase yon ti dlo sou li lejèman. Epi, ou wè la, m mete l ladan. Nou p ap pèdi anyen. N ap dekrase tout ti sa nou jwenn. Ok. Kounye a la, men ni. Men vyann nan gentan nan epis la, li marine. Sa se jenjanm nan, m sot ba li yon ti quick rinse, m sot fè yon ti lave li la tou piti. Li pi fasil lè w ap kale jenjanm avèk yon kiyè tan pou w kale l avèk kouto. So, ou bezwen fè jenjanm nan finely, ou bezwen byen kraze li, byen koupe li, fè li very small dice, m pa ka di dice, men fò li pi fen ke sa pou mete nan vyann nan. Paske sa a li menm, sa se à ne pas rater, ou pa ka fè oxtail pou pa mete jenjanm ladan. Kounye a, kisa nou pral fè la? Ou wè la, premye step lan, ou bezwen pran prelon oubyen chodyè w pou ka caramelize the sugar, ki se sik an krèm nan. Ou bezwen pou li fonn, pou li vin tankou kòmsi yon siwo. Pa mete l sou gwo dife non, low heat. Ou ka mete li kòmsi sou 3, à la rigueur 4. Ok? Kounye a la, lè sik lan fin byen fonn, lè sik lan fin very caramelized, ou mete vyann nan ki tou gen jenjanm, li gen tout bon epis, epi li gen bon asid ladan. Epi kounye a la, ou poko ap mete pakèt dlo non, ou pral mete dlo a au fur et à mesure. Nou pral kouvri li la tou dousman. Sa se twokèt lan sa timoun chala dèyè. Lè w ap fè oxtail, ou bezwen kite yon dlo ki ap bouyi de tanzantan paske ou pral itilize dlo sa pou w ap ouze li de tanzantan pou l ka pran bon koulè. Epi nou ka wè gen pwa m ki sou dife la paske m pral fè yon diri kole a pwa avèk oxtail. Bon bagay. Epi pandan pwa m nan ap bouyi, epi vyann mwen la, li ap toufe, de tanzantan pou m ka ouze l avèk ti dlo cho pou m ba l koulè. Epi kounye a kawòt yo, tankou vejetab yo, kawòt, bagay sa yo, zonyon yo, m ap travay ladan yo. Men ou bezwen keep ice nan oxtail la. Ou bezwen gade li, veye li de tanzantan pou wè si l pa seche, si l pa brile, pou w ap ouze l avèk ti dlo. Jan m di w lan, mete yon bonm, yon ti bonm avèk dlo ladan li ki ap bouyi, pa bouyi, bouyi, bouyi fò non, ou konprann, sèlman pou dlo a ka vrèman cho. W ap ouze l de tanzantan paske w pa vle mete dlo frèt sou li. Tankou m sot gade pa m nan la, m ouze l. Ou wè la, sa li menm se yon sòt de brownies. Ou ka itilize l nan gato, men konsa tou ou itilize li nan vyann. Ou wè la, m byen montre w li. Ou wè li? So, ou ka itilize li nan vyann poul, nan vyann bèf, nan nenpòt vyann nan pou ka ba l bon koulè. Kounye a la, jan m di w lan, nou te wè ke m te fin fè sik lan, epi vyann mwen vrèman gen epis. Nou konnen m pa fè videyo a tèlman long, mwen oblije edite li, sa fè w wè bagay yo pase vit pou nou ka kòmsi konprann e pou nou pa dekouraje tou, paske mwen konnen nou pa renmen videyo ki egzajere, ki two long. So, lè w ap koupe kawòt lan, ou bezwen koupe kawòt la an fòm dyagonal. Ou wè la, byen rense kawòt ou, kale kawòt ou, epi koupe li nan fason sa. Pa koupe li an wondèl, koupe li an fòm dyagonal, paske li pral leve figi oxtail lan. E sesi, pa mete kawòt lan bonè, mete kawòt lan, sitou kawòt, zonyon, avèk butter beans lan, ni piman dous lan, ki se pwavwon, pa mete yo bonè. Se lè vyann nan fin kuit nèt, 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 epi sòs lan vin tankou bon ragou, se lè sa pou mete pwa ki se butter beans lan avèk lòt bagay yo. E lè sa tou ka tou mete kawòt lan. Ou wè la, men li m ap itilize dlo m te di w ki bò kote la ki ap bouyi paske vyann nan kòmanse sèch. Mwen ap gade la. L ap pran yon bon ti tan pou l kuit. Yon oxtail, l ap pran apeprè 1 è de tan, kèlke minit. Paske se yon vyann ki tough, se yon vyann ki di. De tanzantan, lè fini, pou manje yon bon oxtail, fò oxtail la, fò vyann nan ap sòti nan zo a fasilman. Se pa redi pou ap redi tankou yon steak, non, fò l sòti. Depi w pase fouchèt lan, fò vyann nan ka vin jwenn. Ouh la la, li kòmanse ap pran yon bèl koulè. Ouh, mon Dieu. Ouh la la, kounya la, ou wè, men sòs lan, sa se gravy an. Li bon, bon gou gravy, bon epis lan, tout goodness yo rete anba l, tout bon bagay yo rete nan sòs sa, cheri. Ok? Se konsa ou bezwen li. Lè fini, fò vyann nan byen kuit, byen lage, kite l bouyi. Toutotan ou wè l poko kuit, ouze l avèk dlo, ouze l avèk dlo, ouze l avèk dlo. E pa vidan, non. Ouze l avèk dlo de tanzantan jiskaske pou l kuit. Epi lè l fin kuit, ou ka mete yon ti pat tomat tou piti, tou piti. Ou pa bezwen mete anpil pat tomat. Paske lè l ap pran koulè, lè w ap wouze l avèk dlo an, li deja bay yon bèl koulè gravy. Li gentan bay yon bon koulè, yon bon sòs. Pa mete pil pat tomat ladan, paske se pa yon sòs vyann bèf w ap fè oubyen yon sòs vyann chicken. Bon, m kòmanse goute pou nou, timoun. M kouvri l la toujou, paske li poko fin bon, li poko fin byen lage, paske fò l vrèman lage. Se yon bagay ki fasil, men li mande atansyon, paske fò w ap gade l de tanzantan pou wouze l avèk dlo, e sesi li mande pasyans. Si w se yon moun ki renmen manje chicken, chicken nan li menm menm nan oubyen pwason, depi l chode l kuit. Men sa li menm, li mande w ti tan. Men zonyon mwen avèk kawòt mwen, mwen gentan ap kouri la sou 1 è de tan, timoun. Ok, jan m di w lan, mwen redwi nan videyo an. Mwen montre nou tout step yo, men mwen fè l ale pi rapid lè m ap edit videyo an pou nou ka sèlman gade. Epi si nou gen kesyon, kòm dabitid, nou ka toujou mande m anba kòmantè an videyo sa. Ok, ou wè la, m mete kawòt lan, nou konnen kawòt an ti jan pi tough, an ti jan pi di. So, m mete kawòt lan an atandan, paske vyann nan prèske bon. Epi kounye a, m pran yon piman pike, mwen pike jiwòf ladan, paske m pa renmen lage jiwòf nan manje l gaye konsa. Kounye a la, gon ti fèy yo rele bay leaf. M pa konn kòman, m bliye kòman yo di li. Paske grann mwen, defen grann mwen te konn sèvi avè l anpil. But m sèlman bliye non li an kreyòl. Si yon moun konnen l ka toujou lage li down below anba videyo an, jan m di w lan. Sa se butter beans. Butter beans lan li difisil a twouve nan nenpòt store. Men se yon bagay ou pa ka pa mete lè w ap fè oxtail. Mwen menm toujou retire l nan kenn nan epi m pase yon ti dlo sou li. Li deja kuit, se yon pwa, ok, ki deja kuit. Epi vwala, ou mete l sou li. Pa mete l bonè pou l pa kraze, paske li fè bèlte e sòs lan, sòs oxtail lan, bèlte vyann nan, paske se la kilti, se konsa li dwe ye, ou sipoze mete butter beans lan. Pa mete li bonè pou l pa fonn, pou l pa kraze, pou moun ka wè lè y ap manje oubyen lè w ap prezante manje a. Ok, mentnan la, nou te gentan mete kawòt nou, nou mete butter beans lan, tankou tout ti bagay ki pran yon ti tan, yon ti tan, yon ti tan, nou mete yo avan, ainsi de suite. Epi mentnan la, nou mete zonyon avèk piman dous lan ki se pwavwon an. Nou konnen zonyon li menm, e nenpòt chalè fè li lage, fè li disparèt. Pa mete li bonè pou l ka toujou rete byen bèl nan vyann nan. Ooh, ou anvi manje la, pa vre? M sispèk ou anvi pran yon bagay. Enben vyann nan ap bon la. Kounye a la, nou pral, sa se yon lèt kokoye. Epi m sot fri pwa mwen la nan epis, m byen regrèt la m pa gon ti vyann kochon, ti soupoudre. Pou m te fri avèk epis la, aprè sa pou m mete pwa. Bon, anyway, m sot fri pwa la. Kounye a la nou mete kokoye. M pa renmen mete kokoye lè dlo ap bouyi, m renmen mete kokoye, lèt kokoye a lè pwa ap fri, paske sitou lè w fè asid, li pa bon, Paske lè w pral manje manje an, se gou kokoye an w ap pran. Men lè ou fri pwa a, epi pandan pwa a fin fri, epi ou mete kokoye an ladan l, li kuit pi byen ke lè w mete l nan dlo a. So, dlo m gentan bouyi, m gentan goute l, li gen bon sèl, li gen bon magi, li gen bèl ti koulè, yon ti ten a pèsi mare la, boum, epi yon ti piman pike, bon, anyway. So, pase men nan diri w pou wè si l pa gen kras, byen ke l vin nan yon sa ki byen koud, toujou gade li, epi byen lave diri w. Epi, kounya la, mwen ap mete diri an. Nou wè jan dlo diri an bèl, timoun? Ouh la la! M pa konn konbyen pwen nou pral ban mwen la anba videyo an. Gen lòt videyo k ap vini toujou, wi. Sa se diri a pwa la. Ouh, sa nou wè, sa nou wè, hein? Kounya la, lè dlo a fin sèch nan diri an, diri a fin byen toufe, mwen menm mwen toujou renmen retire piman pou manje a pa pike. Paske se pa piman ki fè manje. Ok, se yon ti gou piman lejè ou bezwen, paske se pa tout moun ki manje piman tou dayè. So now, ou bezwen goute li, lè w fin goute li la, m pral ouze l avèk yon ti lwil, epi kounya la m kouvri li pou l fin byen toufe. Epi sa w tande a la, m pral manje talè konsa. Ebyen, diri nou bon, Axtel nou bon. Kounya n ap prepare pla a pou n manje yon diri kole a pwa avèk ke bèf Axtel la, rice and beans with Axtel. Epi sa w wè, ou ka fè yon ti chou a kawòt, oudimwens ou ka fè yon bon pikliz. Jan m te di nou an, m ap ba li yon touch ayisyèn. Ebyen, mwen menm mwen rale pikliz mwen mete bò kote. Jamaican pa gen sa nan men l. Li pa gen fa sa sou tèt bouch li, hein. Nou t gen sa lakay nou, pikliz la. Yo toujou fè yon chou rape yo menm, men nou menm Ayisyen. Ouf! Oh my God. Oh my God. Ouh. Sa se bon, hein? M fè manje, m chita m manje l, m goute l, bon, epi m ap ba nou pwen. M pa bezwen nou goute l pou Sa nou wè timoun, men pwodui final lan, nou wè kòman Axel lan vrèman bèl. Imajine w fè sa pou mari w, hein, yon Axel byen prezante. Se pa vye bagay dlo men non. Bon bagay. So, m se yon moun ki renmen manje Jamaican anpil, m p ap ba n manti. So, next thing, it's gonna be jerk chicken soon. M pa konn kilè m ap gen tan pou m fè l, paske nou konnen tout moun reprann aktivite yo. Pa gen bagay quarantine pil tan nan men nou la pou n ap fè lòt bagay. E by the way, m te vizite Jamaica for my birthday a couple months ago. Look at that. I was in Jamaica. So, m montre nou yon ti foto nan Jamaica, you know. I had a great time. So, ou menm ki Jamaican, like, if you are like a Jamaican watching this video, I visited your country. I had a good time. I enjoyed. And thank you guys for the 10K plus. Paske m panse m gen plis ke 10 000. Mèsi, merci à vous tous. M pa t ap janm ka fè sa san nou menm, san sipò nou. Mwen renmen nou anpil. M ap toujou pote videyo pou nou. Pa bliye achte kremas nou tou pou nou vizite website lan. Stephanie-Menan.